se ke nou menm se pa yon bagay ki la jodi a. Donk, se yon bagay ki la depi lè lopital la kòmanse. Enben, gen de pafwa aparèy la gen dwa vini la. Lè aparèy la vini la, tankou ann pran egzanp nan laboratwa. Poukisa gen teknisyen anndan laboratwa? Poukisa gen aparèy anndan laboratwa? Poukisa yo pa kapab fè egzamen yo anndan laboratwa, se Kanapevè yo voye l? Yo gen dwa kite aparèy la, men aprè de twa jou, yo di w aparèy la an pàn, nou pa wè l. Menm jan ke nan matènite, direktè a te di nou konsa gen de aparèy sonografi ki la pou fanm ansent fè egzamen. Bon, nou pa wè, nou menm nou a jistifye nou pa wè aparèy sa yo. E lòske nou pa wè yo, ki kote aparèy sa yo? Èske l rantre nan lopital la oubyen tou èske l gentan detounen? Donk tout bagay sa yo, se youn, se tout, se aparèy tou. Gen dòt aparèy tou depi sou lòt direktè ki konn ap pase, ki konn ap detounen anndan medsin entèn. Yo pa konn wè yo. Donk se pa yon bagay n ap denonse jodi a. Donk pa bliye, tout moun sa yo k ap dirije la, tout gen klinik pa yo wi. Lè yo gen klinik la, lè aparèy la rantre la jodi a, li gen dwa gon ti pàn oubyen tou yo fè eksprè yo mete l an pàn apre sa pou yo kapab voye moun nan al fè egzamen nan klinik prive yo. Paske fò klinik prive yo mache. Se rezon wi ki fè yo mande pou lopital la fèmen pou klinik yo kapab mache. Bon wi, èske ou ka konfime sa w di a? Afè de lopital la yo konte fèmen an. Oh, se yon reyinyon ki te fèt, se yon bagay ki sou lèzond wi, se yon reyinyon ki te fèt. Ou konprann? Se yon reyinyon ki te fèt, yo fè reyinyon avèk chèf de sèvis yo, yo di chèf de sèvis yo y ap fèmen lopital la, donk reyinyon sa te sòti an ke de pwason, paske gen chèf de sèvis ki pa t asepte. Gen ki asepte, men gen ki pa t asepte. Men nou ap gade yon gwo lopital, lopital ki a yon tit inivèsitè, k ap fè fòmasyon. Enben, demen si Dye vle, nou panse si yo fèmen jodi a, m p ap ba w manti, apre 3 jou, y ap fèmen fakilte de medsin tou. Se menm jan yo pa vle pou pitit malere malerèz la vini doktè demen si Dye vle, se kanpay sa y ap mennen. Jounen jodi a, fòk tout popilasyon an konnen ke kisa k ap fèt la epi pou yo leve kanpe pou sa mache.